Jan m te di nou nan videyo anteryè a, la se youn nan plaj kote m ap vizite yo. Men nou jis kòmanse kontinye moutre w de kisa k ap bon pou Ayiti. N ap gade la, mwen nan antre an, n ap gade la, se kote yo mete machin kanpe. Se moun pou estasyone. Kesyon kapab poze m, konben kòb mwen antre pou m peye nan plaj sa pou m antre? Se sa m pral moutre nou. Nan kòmansman videyo a, se kesyon sa m poze, e talè konsa m pral reponn nou kesyon. N ap gade la a, se machin yo, se kote yo mete machin yo. E n ap gade lòt bò la, se restoran an. M pral esplike nou nan mitan videyo a kòman restoran la fonksyone. Men èske m bezwen yon goud pou m antre nan restoran sa? Nou pa konn avè m, ann al gade. N ap gade la a, espas sa a, se kote yo mete timoun jwe. Jis kote m sòti Ayiti, de kapital San Paolo, la mwen nan yon lòt site, m ap esplike nou kòman sa fonksyone. Timoun sa yo k ap jwe la a, jiskaprezan paran yo poko peye yon goud oubyen yon reyal pou timoun sa yo kapab jwe la. Ann kontinye ale pou n kapab swiv. Jan m t ap di nou an, n ap gade sa, se yon estrikti e nou kapab wè estrikti sa, Brezil kòman l fonksyone nan afè estrikti plaj. Pa gen okenn lwa nan Brezil ki di konsa ou dwe peye yon kòb pou antre nan plaj. Nou menm nou te fè l diferan ann Ayiti, nou te tiye tout Endyen yo. Brezil sèvi avèk Endyen yo pou kapab fè kòb. Mwen menm m gen dwa sot Ayiti m vin lwe kote sa pou m fè plaj sa, mwen menm pa gen dwa vin avèk lwa pèsonèl mwen pou m di entèl oubyen ajanten oubyen fransè, ameriken dwe peye pou l antre nan plaj sa. N ap gade estrikti sa, se yon antreprenè, yon moun ki gen kòb, ki pran kòb sa li envesti l la. M ap antre nan plaj sa gratis ti cheri, men sèlman kote m ap gen pou m depanse, si m bezwen yon dlo, natirèlman m pral achte dlo an. Yon kokoye, natirèlman m ap achte kokoye an, m ap bwè ji an, m ap peye l. Men pou w antre nan plaj la, pou w benyen, pou w ale nan plaj la, pou w fè tout sa w gen pou w fè, ou p ap peye yon goud. Kisa, ki refleksyon m kapab pote pou nou avèk videyo sa? N ap gade anlè a, se pye zanmann. Ayiti, se sa k pa manke pye zanmann. N ap gade sa se yon chèz, n ap gade sa se yon tab, pa manke bagay sa yo Ayiti. E n ap gade sa se solèy la k anlè an, n ap gade figi m plen grès, se paske m nan solèy, paske m nan plaj. E sitou sa ki atire touris sa yo nan Brezil, se chalè a, se jan m ap swe an. M pral moutre nou egzakteman plaj la kòman l fonksyone, nan plaj la nou prale kounye a avèk ou. La mezanmi, se jan m te di nou an, se plaj la m vin moutre nou. Byen gade sa se sab lan. Nou konnen plaj pa konn pa gen sab. N ap gade la, jan m t ap di envestiman, gade yon ranje tab, yon ranje chèz. Sa se kote yo mete pou striktire plaj lan lè w vini pou jwenn kote pou chita. Men moun ki fè plaj sa, kòman l fonksyone? Èske se yon kòb li te genyen l te achte tè sa? E m ap di nou, gon òganizasyon, sa tèlman enpòtan sa m pral di an, ki rele FUNAI. Se yon òganizasyon ki genyen, ki Brezil li genyen pou pa anmède endyen yo kote yo gen tè, y ap fè plaj yo, y ap fè afè pa yo. Gouvènman federal lan, meri zòn nan pa gen dwa vini antre nan mitan moun sa yo pou anpeche yo fonksyone. Ou menm tou ki Okap, ki kote ki gen plaj yo Ayiti, ou pa gen dwa pran yon kote pou fè plaj lan epi pou privatize l. Sa rive anpil. Nèg la depite, li senatè, lwa nan men l, li prezidan, li rive kote l vle, li bouche yon kote, li bare l byen bare, li fè plaj li, pou antre ladan l, fòk ou peye. Kòman yon nèg k ap soti Jamayik, k ap soti Panama pral peye kòb pou l antre vin gade yon plaj pandan l gen plaj lakay li? Donk sa yo fò n pran anpil leson sou sa yo pou n pa gade. N ap gade plaj lan, sa se moun k ap benyen anndan plaj lan. Donk la n ap gade, la pon moun la k ap balanse devan. Ou mèt ba kamera zoom, moun sa l ap balanse, se yon estrikti ke yo mete pou kapab atire touris vini. Mwen menm, mwen soti jous San Paolo, m vin pran plezi nan plaj sa a, kote m jiskaprezan m antre, m pral benyen, m p ap ko janm ap depanse yon reyal. Donk men sa ki fòse m vin nan yon plaj nan peyi Brezil. Kòb sa m depanse l pou Brezil. M te ka al depanse l Ayiti tou. Se sa m te vin moutre nou. Sa vle di cheri m gon kesyon. Eske tout plaj yo se endyen ki mèt yo? Non, tout plaj yo endyen pa mèt yo. Men kote m ye ki rele Port Seguro sa a, se brezilyen k ap viv ladan l, men nan tan ansyen yo se endyen yo ki te gen tè sa yo. Jan Lafrans te antre Ayiti te touye tout endyen yo, Brezil pa fè sa li menm. Gouvènman Brezil la mete kondisyon pou endyen yo viv, pou yo kontinye viv. Endyen isit lan pa gen moun ki fè pye bwa ki pran pyebwa, ki itilize l, ki fè lòt bagay avè l, ki fè chèz, ki fè tab, ki fè kote pou anvlope an poul anndan kay ou, se Endyen yo ki fè sa pi byen. Donk, si gouvènman wè Endyen yo gon bonte lakay yo, yon bagay yo ka fè avèk pwodui lokal peyi an, donk yo gen pou yo rezève yo. Egzanp, lè nou pran kote ki gen, lè nou pran òganizasyon ki rele Asian Miles, sa se pa, lè w etidye nan fakilte aletranje, sa pa vle di anyen paske pa gon estrikti, pa gon kote ki di w A plis B men kòman moun yo fè pou yo kapab vin rive nan yon nivo, donk yo pa gen objektif. Objektif endyen sa yo oubyen ansyen moun sa yo ki t ap viv isi an, se te pou rale touris, se te pou pa al pran, e jodi a gon zanmi m sou Facebook ki poste yon bagay, ki se Olid Benjamin, respè pou zanmi m, Ayisyen ki pral pran imilyasyon nan lòt peyi. Ou pa pran yon Endyen ki leve isi an, oubyen yon Brezilyen ki isi an, ki pral pran avyon oubyen ki pral pran wout Meksik la apye pou ale Etazini. Sa p ap fèt paske li gen resous natirèl nan lokal kote l ap viv la pou l kapab fè kòb, pou l kapab okipe pitit li e okipe fanmi l an jeneral. Donk se sa m t ap di nan videyo sa. Ou gen yon kesyon ankò? Wi, ou sot di ou pa pran yon Brezilyen e fè sa, men nou konnen gen moun ki nan wout la ki di gen Brezilyen ki fè l. Kisa w ka di de Brezilyen sa yo? Sa m kapab di, tout peyi gen moun pòv ladan l, tout peyi gen moun ki kapab panse ki pa alèz kote l ye an. Moun ti lespri. Moun ti lespri, tout peyi gen moun ti lespri. Si m nan peyi sa a, m gen kòb pou m voye pitit mwen lekòl, m gen kòb pou m manje byen manje, m gen kondisyon pou m manje 3 fwa pa jou nan maten, nan apremidi e nan sware pou m byen manje, sa m pral fè nan yon peyi? Donk, pafwa se moun ki Etazini an ki mete nan tèt Ayisyen k ap viv lòt peyi yo ke yo diferan oubyen yo enferyè pa rapò a yo menm ki nan peyi an malgre y ap mal viv. Donk, sa pran nou, nou pa gen idantite nou. Se sa k fè anpil moun kite Brezil, Chili k al Etazini. Men moun ki isi an la w ap wè li menm, li p ap kite zòn sa a, Endyen sa, li p ap kite zòn sa a pou l al Etazini, pou l al pran imilyasyon, l ap ret nan peyi l paske l gen kondisyon pou l viv, li pa gen yon espri denferyorite lakay li. Bon, sa m byen konprann la cheri, sa vle di, m panse se nan package la wi, package vwayaj la e plaj sa te ye. Sa vle di se kòmsi m ta gon kòb, m sèlman depanse l, e tankou menm jan w te di nan videyo anvan, si Jonas Amazan oubyen Kesnel Dorlean vann yon etranje oubyen vann mwen menm ki se ayisyen yon package pou m al Ayiti, lè m rive, m ap jwenn non sèlman moun ki vin pran m nan èpòt la pou al mete m nan otèl kote m ye a, epi de otèl la, m ap jwenn moun k al moutre m kèk lye istorik nan vil la. Apre sa, m ka pran nenpòt plaj mwen vle m antre, m p ap peye yon goud, epi sèlman sa m ap depanse, paske otomatikman, natirèlman, m ap bezwen manje, m ap bezwen bwè dlo, m pa konn lòt kote, se nan plaj la tou m ap depanse, m ap manje. Donk, se konsa nou ta sipoze fè l Ayiti? Trè bèl kesyon. Se konsa egzakteman nou ta sipoze fè l Ayiti. Lè w achte yon package, ou sa yo rele pacote nan Brezil la, Jonas Amazan ankò, Kesnel Dorlean, ou peye biyè davyon an, ou peye yon bis ki pou pran w nan èpòt lan, al mete w nan otèl kote w te lwe l ki anndan pacote an, epi w peye bis lan pou l pran yon jou oubyen 2, 3 jou pou kapab al mennen w, al fè sa yo rele city tour, pou y al moutre w site, pou y al moutre w zòn nan kòman l viv. Pou y al moutre w pa egzanp, legliz ki te konstwi premye nan zòn nan, pou y al di w kwa men kòman esklav yo te konn konfese nan zòn nan, pou y al moutre w pyebwa ki plis granmoun nan zòn nan. Ayiti nou gen anpil mapou. Jan m te di nan videyo dènyèman an, se nou menm ki gen bagay pou n moutre etranje. Men malerezman, jan n konprann moun fè peyi, donk sa pa gen anyen pou wè, sa pa enterese nou, nou pa fè sa. Se isi an, ou kapab di, men wòch, ki, men lanmè ki kontre avèk e larivyè, men ki sa l bay, sa n aprann lekòl, yo pa moutre nou bagay sa yo. Se nou menm ki genyen kote ki gen 365 pòt, se nou menm ki genyen kote tou ke mi yo oubyen mòtye yo te bat avèk san. Sa poko anyen pou nou menm paske nou pa pran l, nou pran l alalejè, se li menm, se sa k ap fè zòn sa vin rich jan l ye an. E gen anpil kote ki nan kapital São Paulo, zòn sa kote mi an pi rich. Pou kontinye avèk kesyon lan, non, e sa pa nan pakòch lan. Mwen nèk antre san m pa peye yon goud. E kèlkeswa plaj m antre la, m p ap peye yon goud, m ap chita, m ap fè tout sa m gen pou m fè, m ap benyen, m p ap peye yon goud. Sèl si m bezwen bwè yon bagay. Donk, envestisè an, se pou moun ki bezwen akapare tout bagay. Donk, yon sèl kou. Donk, nou menm, yon prezidan gen kòb li, l al fè yon plaj, manman l ak papa l pa ka antre ladan l, fò l peye. Donk, si w pou l peye, donk ou gentan mete yon baryè pou touris sa a. Kote m ye an, se sa k fè te plis ban m fòs pou m te vini. Paske m konnen. Menm touris lokal tou, pa vre? Menm touris lokal, egzakteman. Isi an la, m ap di nou sa. 60 pousan, 70 pousan moun ki vin la se touris lokal. Kisa sa vle di? Se menm Brezilyen an ki peye kòb li Espírito Santo, São Paulo, Rio de Janeiro, ki vin isi an la, ki vin benyen, ki vin pran plezi avèk fanmi l. Li fè 1 an, 2 zan ap travay, li vin pran plezi la. Donk li pa peye yon goud pou l antre. Natirèlman li pral bezwen manje, l ap achte manje, se nan sa antreprenè a fè kòb. Li pa fè kòb nan baryè a, jan nou menm nou gen anpil abitid pou n fè sa pou moun nan kòmanse peye depi nan baryè a. Pafwa nou p ap fè biznis, olye nou rale touris vin lakay nou, se pouse n ap pouse yo, lè nou mete depi nan baryè a fò l peye. Se sa n t ap di. Èske w gen yon kesyon ankò? Bon, m panse pou videyo a pa fin twò long, se yon trè bèl inisyativ. Gade n ap gade la, lakay nou bèl lanmè. La vin pi prè plaj lan, donk m pa peye yon goud pou li. Nou konnen lakay nou, sitou lè nou prale lanmè Maryani, nan lanmè Bon la, ou mèt vini nan plaj lan, m ap fè w vini nan plaj lan. Se yon ti bagay nèt, menm ke la lanm nan fò anpil, gen moun ki renmen pran plezi nan ti lanmè dousman. Vini, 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 ou mèt vini, vini moutre moun yo, pa bezwen pè. Ou pa bezwen paske m pa peye yon goud. Ou wè la? E ti beny lanmè a bon anpil wi mezanmi. Donk dlo sa n ap gade la, se yon dlo gratis. Li natirèl, se pa leta ki mete l, se Bondye ki mete lanmè a pou nou. Donk pa gen okenn Louis Jean Beaujeu vin la pou di lanmè a se pou li. Li p ap kite moun antre. Donk sa, li gratis ti cheri. M kapab ale la, m plonje, m kapab kouri, m kapab jwe boul bò lanmè a la. Donk ou marye avèk madanm ou, kèlkeswa plaj de Brezil lan, ou kapab antre ladan l. E pa gen lwa Brezil ki di ou dwe peye plaj lan pou w antre. Donk se sa l ye an gwo. Mèsi bokou a ou menm ki t ap gade ti videyo sa a ki te trè enpòtan. Se nan menm lojik kopye kole an, nou menm sa nan videyo sa t bon pou nou pran l, kopye l, ou menm ki gen anpil lajan ki vle al fè biznis Ayiti, al depoze l Ayiti. Mèsi ankò menm, pataje.